Sa k pase, n ap boule. Kòman nou ye? Samy nan kay la yon lòt fwa ankò. Si se premye fwa w vizite nou, non pa m se Claudy e nou kontan ke w nan kay la. Si w poko abòne, n ap mande w tanpri konsidere fè sa. Ou menm ki se yon abòne fidèl, ki toujou la, ki toujou la ap sipòte nou, nou di w yon gwo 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 mèsi e n ap mande w tanpri kontinye sipòte nou epi pataje videyo yo, ba nou yon like, yon thumbs up, epi konsa pou YouTube li menm li kapab ede nou fè travay la. Donk ou kapab remake gen kèk jou nou pa t nan kay la ansanm avèk ou, paske nou te genyen lòt kèk pwojè. Pa egzanp, mwen te genyen yon pwojè nan travay mwen ki te pran anpil tan, kote ke yo te mande m pou m te fè kèk videyo nan plizyè lang, tankou anglè, espanyòl ansanm avèk kreyòl, konsa pou yo ede moun k ap viv ansanm avèk VIH sida. Donk pwojè sa te pran anpil nan tan m e se sa k fè nou te fè yon ti tan ke nou pa t wè m. E nou gen yon lòt pwojè pèsonèl ke n ap travay sou li, kote ke n ap eseye wè si n a met yon biznis sou pye. M panse nan fiti ke w ap konnen plis de sa. Donk nou jis vle fè w konnen ke ti tan ke nou pa t la a, se pa paske nou bliye w e nou neglije w tou. E se paske nou te gen kèk bagay n ap fè. E nou di mèsi tou ansanm avèk Wissy ki te toujou la, ki te asire ke li lage yon videyo pou nou, li pote kèk konsèy pou nou. Donk nou di w mèsi pou sa. Yon lòt bagay m ta renmen ankouraje nou, kounya la, e chanèl la li monetize. Ki vle di YouTube ap plase de reklam, epi konsa, e depi moun gade reklam yo, yo ap ba nou yon patisipasyon nan sa yo menm yo ranbouse. Donk nòmalman, nou ap ankouraje w toujou gade videyo yo, toujou gade reklam yo, paske lè YouTube ba nou yon patisipasyon, sa ede nou a kouvri frè kèk pi gwo materyèl ke n ap gen bezwen pou nou ba w pi bon sèvis. Sitou mwen menm ki te gen yon pwogram ke n te toujou fè an Ayiti, nou te toujou fè yon vwayaj medikal pou pi piti yon fwa pa ane. Mwen genyen 2 zan depi m pa fè sa. Donk jan de frè sa yo tou yo pral ede nou tankou lè nou ap fè jan de vwayaj sa yo, si nou bezwen achte medikaman, si nou ap bezwen achte kèk lòt materyèl pou ale ede kominote ayisyèn nan. Nan videyo jodi an, nou pral gade ansanm anviwon 5 siy depi w wè yo li enpòtan pou w wè yon doktè osito ke posib paske selon rechèch, siy sa yo montre ke yo gen yon lyen oubyen yo atache ansanm avèk atak kè sitou kay medam yo. Se sa k fè li enpòtan pou w wè yon doktè si w wè siy sa yo. So, nòmalman si w enterese pou w konnen plis de sa nou pral de siy sa yo, ret branche, n ap tounen. Gen yon pakèt gwo rechèch ki fèt, yo reyalize genyen 2 bagay ki ap tiye fi atravè tout mond lan. Premye a ki se atak kè, epi dezyèm nan ki se kansè. E nòmalman, nan videyo jodi an, nou pral pale de atak kè e kèk siy depi w wè yo, e li enpòtan ke w ta sipoze wè yon doktè. Ou ta ka poze kesyon pou ki rezon atak kè li se nimewo 1 koz ke medam yo mouri atravè mond lan. E se paske de siy ki vini, medam yo pa prete atansyon, yo pa bay, yo pa prete atansyon ansanm avèk jan de siy sa yo. Petèt yo panse se yon ti malèz, petèt yo panse se petèt fatig, se yon ti fatig pa rapò de yon bagay ke yo te fè, apre sa tout bagay ap mache byen. Epi siy yo, yo pèsiste, yo pèsiste, yo pa janm fè anyen, e sa konn vin debouche sou atak kè. Donk, nòmalman, jodi an nou pral pale anviwon de 5 siy. Depi w wè siy sa yo, li enpòtan ke w al wè yon doktè. Donk, lè nou pral pale de siy sa yo, li pa vle di ke depi nòmalman ou wè yo, ou tou konnen, oh, m pral fè atak kè. Oubyen se mwen fè atak kè. E se pa sa sa vle di. Sa vle di ke depi w wè, selon rechèch ki fèt, yo wè siy sa yo, yo genyen lye ansanm avèk atak kè. Donk, nòmalman, lè w santi yo, kapab gen yon lòt rezon ki fè w santi yo. Men ou pa kapab baze sou petèt lòt rezon yo. Donk, li enpòtan, osito ke ou santi ou wè siy sa yo, ou al wè yon doktè pou asire ke se yon lòt pwoblèm oubyen se pa yon pwoblèm ki gen anyen pou l wè ansanm avèk kè w. De premye siy ke nou pral pale jodi an, se si w rete konsa ou wè w ap swe epi souf ou kout. Donk nòmalman si w yon kote li cho, w ap swe, li nòmal. Oubyen tou si w ap fè des aktivite fizik, w ap swe, li ankò nòmal. Men si w annik rete konsa ou yon kote pa gen okenn rezon ke w dwe swe. Oubyen w yon kote li frèt epi w annik rete konsa w ap swe, an anglè yo rele sa cold sweat. Donk si w annik rete konsa ke w ap swe, donk nòmalman gen yon blokaj a kèlke pa nan kè a, donk li enpòtan pou kouri al wè yon doktè. E w annik rete konsa tou, ou p ap fè okenn aktivite, ou pa t ap kouri epi w wè souf ou kout. Donk gen yon bagay ki anòmal nan kè lan, piga ou rete ap gade, kouri touswit w al tcheke yon doktè epi konsa pou yo kapab ede w. Donk li trè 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 enpòtan. Siy nimewo 2 n ap pataje ansanm avèk ou, si w annik rete konsa ou pa t ap fè okenn aktivite, ou pa t ap fè anyen, epi w wè w ap fatige, ou pa ou toujou fatige. Donk sa kapab yon rezon ki di tou gen yon blokaj. Paske pa bliye kè lan se li menm ki ponpe san nan tout kote nan kò a, donk si gen yon blokaj ki gen vin rann ke gen mankman oksijèn, sa yo kapab rezon. Donk depi w santi jan de bagay sa yo, li enpòtan pou w kouri wè yon doktè osito ke posib. Siy nimewo 3 ke nou ta renmen pataje ansanm avèk ou, anpil fwa, medam yo yo fokis sou santi doulè nan estoma yo, sitou kote kè an li plase, oubyen lòt anòmali ki ta di bon, ki petèt ok sa se yon pwoblèm kè li ye, ou oblije al wè yon doktè. Men gen kèk lòt pati nan kò a tou, e si w santi doulè ladann, li ta oblije, li enpòtan ou tcheke yon doktè. Tankou pa egzanp, nan babin ou yo, si w pa t gen dan fè mal, ou santi sa yo annik rete konsa, y ap fè w mal, oubyen tou pa dèyè ponyèt lan, e ou santi y ap fè w mal san okenn rezon, ou pa t leve anyen, epi y ap fè w mal. Sa yo se de pati pou ta di, a, gen yon bagay ki pa tèlman twò mache nan kè an, e ban m fè yon tchekòp. Siy nimewo 4 ke nou ta renmen pataje ansanm avèk ou, se sa nou ta rele, gen de moun ki santi yon presyon sou estomak yo, kòmsi yo pran yon bagay yo leve mete chita sou lestomak yo. E anpil fwa, konn gen de fi ki fè atak kè, lè yo poze yo kesyon, yo ap fè, y ap fè dyagnostik pou yo, presyon sa ke m ap pale ansanm avèk ou la, yo pa sèlman santi l sou lestomak yo, yo konn santi l tou nan do yo, yo santi yon presyon. Donk, li enpòtan si w santi presyon sa, oubyen kòmsi w santi pati estoma la, gon bagay ki mare l, ou santi l yon ti jan tight, oubyen tou ou santi gon bagay, e kòmsi yo leve yon bagay, yo depoze sou li. Donk nòmalman, li enpòtan si w ta santi jan de bagay sa yo pou al wè yon doktè. Senkyèm siy ke m ta renmen pataje ansanm avèk ou, m ap ankò ankouraje w, depi w wè l pa neglije. Menm lè se yon lòt pwoblèm ki fè w konsa, pa neglije wè yon doktè. Paske anpil fwa medam yo konn jis pa prete atansyon ansanm avèk sa, epi sa dekouvri, epi se yon pwoblèm kè ke yo genyen. Se sa nou rele noze oubyen vomi. Si w annik rete konsa, ou santi noze epi w ap vomi, li enpòtan. Paske selon anpil rechèch ki fèt sou medam ki fè atak kè deja, yo wè menm avan yo fè atak kè a, yo te santi noze, yo t ap vomi. Donk, se sa k fè, kounye a la, li ankouraje pou anseye moun yo, si tout fwa ou rete konsa ke w ap vomi, ou santi noze, li enpòtan pou w wè yon doktè. Ok? Se pa tout fwa w ap vomi, oubyen ou santi noze pou di, bon, se yon atak kè ke ou pral fè. Men piske w pa konnen, li toujou pi bon ou tcheke. Pa bliye youn nan bagay ke m renmen anpil, ke mwen ap espesyalize m sou li, se sa yo rele rechèch. Donk, rechèch montre ke anpil medam ki fè atak kè, menm avan sa, yo santi noze epi yo t ap vomi. Donk, se te de siy ki montre ke si yo te gentan fè yon bagay, yo pa t ap menm arive fè, si yo te gentan wè yon doktè, yo pa t ap menm arive fè atak kè a menm. Donk, se sa k fè li enpòtan, jan de siy sa yo, ou ba, si w wè yo, ou wè yon doktè. Ok? Pito tcheke, se pa sa w genyen, ke ou pote neglijans, epi finalman li debouche sou sa. Donk, se tout siy sa yo ke mwen te vle pataje ansanm avèk ou antanke fi e ki ap gade videyo sa, paske jan m sot di w, jan m te di w nan kòmansman an, genyen de koz ke yo reyalize ki ki ap tiye fi yo atravè lemond, ki se atak kè, ki se premye a, epi kansè. Donk, yo reyalize tou se paske anpil nan medam yo, lè yo gen de siy, lè yo wè yo, yo jis panse se pa anyen ditou, yo jis panse se jis fatig oubyen yon lòt bagay, yo panse y ap reprann yo, epi malerezman bagay la debouche sou yon lòt bagay. Donk, m panse se te nesesè pou m te fè ti videyo sa a pou ou, pou m te pataje ansanm avèk ou kèk siy sa yo. Si toutfwa w wè yo, li enpòtan ou mete aksan sou sa, ou wè doktè w, konsa pou w asire ke tout bagay ap mache byen pou ou. M vle di w yon gran gran mèsi paske ou gade ti videyo sa. N ap mande w tanpri tou pa bliye ba nou yon thumbs up si w like li, si w renmen videyo a, epi pataje l tou ansanm avèk tout moun. Pa bliye pataje, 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 e m renmen nou anpil, mèsi pou sipò nou. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.